que toi-même tu parles. Parle pour l'édification de ton Église. Parle pour le salut de nous tous. Parle et assure à tes enfants la victoire pour l'éternité. En Jésus, nous te demandons toutes ces grâces. Lui qui vit, qui règne dès maintenant au siècle des siècles. Vibration rétro. Avan n fè entèsesyon, ann nou louvri Bib nou nan Sòm 113. Ann nou louvri Bib nou nan Sòm 113. Fò m di nou ke Sòm yo ke nou gen nan Bib la, yo o nonb de 150, byen si. Gen 150 sòm. Sòm yo te ekri o dizyèm syèk avan Jezikri. Jeneralman, lè yo di sòm, tout moun wè David. Se pa David ki ekri tou lè sòm. Jeneralman, yo atribye sòm yo a David paske, an efè, li menm ki ekri plis ke tout lòt yo. Gen 150, pa egzanp, David ekri 73 nan 150 la. Moyiz ekri sòm tou. Salomon ekri de. Etan ekri on sòm. Les fils de Corée ekri 12 sòm. Se pa sèlman David ki ekri sòm yo. Men kiryezman, aujourd'hui, ce soir, nous allons considérer un psaume de David. C'est l'un de mes psaumes favoris. Laissez-moi vous dire que psaume yo, de nos jours, se li nou li yo. Men autrefois, au temps de David, se chante yo te konn chante yo. Psaume yo se kantik yo ye, akonpaye avèk enstriman de mizik, akonpaye avèk la harpe, le tambourin, le luth. Men de nos jours, puiske yo pèdi patisyon yo, yo pèdi nòt de mizik pou yo ta jwe yo a, yo pa jwe yo konsa ankò, nou kontante yo, nou kontante nou sèlman pou nou resite yo. E gen de moun pafwa, lè y pral dòmi, yo ouvri yon sòm, yo mete l anba zòrye a pou yo kapab dòmi. Ça ne veut rien dire. Jezi se nan kè w li ye pou l ka ba w sekirite, byeneme. Sòm yo, e sa fè ke sòm yo se te de chan. Men chan, poukisa? Fò m di w ke otrefwa, se pa t nenpòt moun pou ki te dirije koral. Fò moun nan te konsakre. E Dye te konn konsakre moun menm pou koral. Les fils de Corée, par exemple. Nèg sa yo la sèlman pou dirije koral la, pou konpoze chan, pou konpoze sòm, pou moun yo egzekite. Kisa ki te konn nan sòm yo? Istwa pèp la. Kòman delivrans pèp la te konn bay pou yo chante l, paske lè w ap chante l, ou p ap janm bliye koze sa yo. E sa fè w ap wè ke mizik gon pouvwa ekstraòdinè. Si yon moun nan di w yon pawòl, li ka echape w. Men depi pawòl la gen mizik ladan l, w ap chante l, ou p ap janm bliye mo sa yo. E pou yo te grave nan lespri pèp la, Bondye te pèmèt ke mesye yo mete l sou fòm de mizik, e konsa nou gen sòm yo nan Labib. Considérons le psaume 113, un psaume de David. E m ta renmen aswè a pou nou li sòm yo. Nou wè la parole de Dieu, bien-aimé, gen anpil benediksyon ladan l. W ap wè ke metòd mwen an, depi m ap preche yon pasaj de la Bible, m toujou di aske tout legliz li l. Ou ka pa konn poukisa. E kite m di nou poukisa. Si gen elèv nan asanble a la, asireman plen elèv, wi, regardez-moi des jeunes, ce sont des universitaires, sa ki nan segondè, primè, que sais-je. Ou wè ou gon leson ou pa ka konnen. Fèmen liv la, al etidye yon vèsè de la Bib, e tounen vin etidye leson an, e w a ban m rezilta. Se pwofesè m ye, m konn sa m di w la. M pase maladi, m konn remèd. E souvan, w ap etidye leson ou mal pou konnen l. Kite leson an. Fèmen liv la. Ouvè Bib la, etidye yon vèsè de la Bib. Tounen nan leson an. E w ap wè. Si w santi ke w se yon moun memwa w lou ki mal pou etidye, avan w etidye, priye, li 3 chapit chak jou de la Bib avan w etidye e al konpoze w a ban m nouvèl. Ou pa ka demanti m ou poko fè eksperyans la. Ale pou wè. Paske mwen, mwen konn sa m di w la. Mwen konn sa m di w la. La parole de Dieu gen anpil enpòtans. Le psaume 113, an nou li pawòl sa ansanm aswè a. Li gen sèlman 9 vèsè. Kisa li di? Louez l'Éternel, serviteur de l'Éternel. Louez, louez le nom de l'Éternel. Que le nom de l'Éternel soit béni dès maintenant et à jamais. Du lever du soleil jusqu'à son couchant, que le nom de l'Éternel soit célébré. L'Éternel est élevé au-dessus de toutes les nations. Sa gloire est au-dessus des cieux. Qui est semblable à l'Éternel notre Dieu? Il a sa demeure en haut. Il abaisse les regards sur les cieux et sur la terre. De la poussière, il retire le pauvre. Du fumier, il relève l'indigent pour les faire asseoir avec les grands, avec les grands de son peuple. Il donne une maison à celle qui était stérile. Il en fait une mère joyeuse au milieu de ses enfants. Louez l'Éternel. Amen. N ap kòmanse yon analiz. Zye nou ap ret sou Bib la, n ap pran vèsè pa vèsè jiskaske rive nan vèsè 9 la, konnen m ap fini. Ann repran vèsè premye a, se kisa l di? O, gad yon legliz, kisa l di? Men ki moun pou ki louwe Letènèl? Nou la toujou. Ki premye bagay pou sèvitè Letènèl la fè? Vin pote pwoblèm? Apa n pa reponn. Vin pote pwoblèm? Vin pote maladi? Vin pote chagren? Vin di w ap soufri? Vin di w malad? Kisa pou fè dabò? Gen pafwa moun nan pa konn priye. Moun nan kòmanse, Jezi m pa kapab ankò, m pa kapab ankò. Se pa konsa moun priye. Anj la di l, il criait d'une voix, il criait d'une voix, craignez, donnez-lui, donnez-lui. Kite pwoblèm ou yo pitit pou aprè. Se nan louwanj pwoblèm rezoud, byeneme. Èske nou dakò ak sa, byeneme? Se pa nan pote plent, nan vin plenyen pwoblèm rezoud. Se lè w ap bay Bondye glwa. E nou pral wè kòman David fè l. Nous allons suivre le schéma. C'est extrêmement intéressant. Dabò, se ki vèb nou wè? Se analiz wi k ap fèt la. Ki vèb nou wè? Men ki moun ki louwe? Nan vèsè premye a, se konbyen fwa nou wè le verbe louer? E kesyon m ap poze elèv lekòl pi fò m wè la. Se konbyen fwa nou wè le verbe louer? Louer, ann redi l ankò, louer l'Éternel, serviteur de l'Éternel, louez, louez le nom de l'Éternel. Konbyen fwa louer a repete? Byen. E nan ki se nan ki tan li ye? Ki enperatif li ye? Kisa enperatif vle di? Òd, kòmandman, ce qu'il convient de. Se pa si w vle non, c'est un. Se pa si w vle louwe non. Se pa si lide w di w non. Se pa si w dispoze non. Se pa jodi a si kè m kontan m a louwe. Jodi a m pa kapab m bouke chante. Jodi a m santi m fatige m pa ka chante. Se pa si w vle non. Se ki sa li ye, c'est un impératif, c'est un. E remake byen, il criait d'une voix. Craignez, donnez-lui. Se ki fòm li ankò? Depi y ap pale de bay glwa, se enperatif li toujou ye. Ou pa gen dwa vin nan, remake byen, le verset kòmanse pa kisa? Par le verbe. Lè w vin dans la maison de Dieu, premye bagay pou legliz la fè, premye bagay pou nou fè, se pou nou bay Bondye. Èske nou konprann mesaj sa a, byenneme? Èske se pa Labib k ap pale la, byenneme? Loué. E li di, que le nom de l'Éternel soit, que le nom de l'Éternel soit, dès maintenant et à, dès maintenant et à. Èske louwanj sa gen limit? Ay, moun k ap reflechi, se analiz literè. Donk, dès maintenant et à jamais, se kisa l vle di? Kisa l vle di? Aussi longtemps que durera le temps. Dans le temps et l'espace, pa gen limit pou bay glwa. À jamais, sa vle di c'est un temps indéfini. Pa gen limit pou bay glwa. E piske David te powèt, li itilize yon metafò. Menm verite sa, li di sou yon lòt fòm. Ann nou wè se ki lòt fòm li di. Du lever du soleil jusqu'à son. Li eksplike l pi klè. Tan pou l di dès maintenant et à jamais, se kisa l di? Du lever du jusqu'à son. A kilè solèy leve? A kilè l kouche? Depi leve solèy jiska kouche solèy, se kisa pou fè? Pote plent yo? Pote sousi yo? Pote angwas yo? Pote maladi yo? Pote chagren yo? Pote detrès yo? Se kisa pou n fè? Se kisa pou n fè? Èske n dakò ak sa, byenneme? Èske n dakò ak sa, byenneme? Le peuple de Dieu est un peuple de, c'est un peuple de la victoire, peuple de Dieu, se nan louwanj sa li ye, byenneme. Se yon verite m ap, nou ta renmen dekouvri manman sa la. Oh, kisa David fè? Piske David fin di, du soleil lever jusqu'à son couchant, fò non Letènèl louwe. Ann nou wè le verset 4. Kounye a David pral leve Bondye anwo. Louwe a siyifi kisa? Non, ni potko defini le verbe louer. Le verbe louer siyifi kisa? Fè elòj. Wouch. Kisa vèb louwe a siyifi ankò? Non, sa se mwen menm ki di l. Ban m lòt toujou plen, plen, plen jèn moun ki la k ap reflechi. Louwe, glorifye ankò. Egzat, sa se sinonim, omonim. Kisa n ap ban m la? Salmodye. Men louwe a siyifi kisa? Fè? Fè elòj. Leve l. Ay, gad on Bondye m gen, mezanmi, pa gen avan, pa gen aprè. W ap leve l. Li pale, latè tranble. On je sèlman, tout moun ka kraze. Gad on Bondye, mezanmi. W ap leve l, w ap leve l. Louwe se fè elòj. E David pral fè elòj. Se kisa l kòmanse? Le verset 4. L'Éternel est au-dessus de toutes les. Li kòmanse ap leve l. Sa gloire est au-dessus. Li kòmanse ap fè elòj. Li kontinye. Qui est semblable à l'Éternel, notre Dieu? Béni soit l'Éternel. Èske nou konprann pawòl Bondye aswè a? Èske nou konprann verite a, byenneme? Lè pawòl la ekri, se pou fòmasyon nou, apot Pòl di. A nou ki rive a la fen dè tan. David ap bay kòman pou n louwe, kòman pou n priye, kòman vin pou vin dans la maison de Dieu. Non sèlman kounye a li kòmanse leve l. Sa gloire est au-dessus des cieux, qui est semblable à l'Éternel, notre Dieu. Il a sa demeure. Il a sa demeure. Il abaisse les regards sur les cieux et sur. M te ka fè yon analiz beaucoup plus pointue. Men ni m pa prete twòp paske lè a kòmanse avanse seryezman. Lè a kòmanse avanse seryezman. N ap pral un peu plus vite. Dabò, ann fè yon rezime pa defòmasyon pwofesyonèl. Avan w pran lòt pwen, fò w rezime pou wè si moun yo konprann. Se kisa pou n fè dabò? Ki moun pou ki louwe Letènèl? Louwe siyifi kisa? Fè elòj, monte, voye monte, monte Bondye la. Monte Bondye la. Kounye a, lè w fin leve, le verset 7, kisa k pral rive? Ann nou wè kisa k pral rive. Lè w leve Bondye, kisa k ka rive? De la poussière, du fumier, il relève. Se nòmal pou l releve l, paske ou fin leve l. Èske l ap leve san ou menm? Du fumier, il relève. Èske nou konprann tèks sa, byenneme? Kite m fè yon diferans. Èske pa gen diferans ant endijan avèk pòv? Donk, se yon sal de klas, wi, m ye aswè a la. Èske pa gen diferans ant endijan avèk pòv? Pòv la siyifi kisa? On moun afè pa bon. E endijan? Ki pa gen anyen? Ok. Èske gen diferans? Èske pa gen diferans? Pòv la, se ki bò l pran? Dans la poussière. Endijan. Fimye a ki bò l pran? Nan pwen kote w ye pou Jezi pa al pran, byenneme. Èske w konprann verite sa a? De la poussière il relève, du fumier il relève. Ou mèt anba tè, Jezi ka leve w. E sa fè m renmen an. Li p ap leve w nenpòt kòman, non. Le verset 8 pral di kòman w pral leve. Le verset 8, se kòman w pral leve. Avèk, avèk, avèk moun ki pa t panse w t ap moun. Moun yo pa t pran pou moun. Jezi pran li mete chita pami les grands bien-aimés. E lè se Jezi ki mete w chita yon kote, kloure w kloure wi. Et béni soit l'Éternel. Le peuple de Dieu est un peuple de, peuple de, que personne ne se, que personne ne se. Ah oui. Il relève l'indigent. Il relève le pauvre pour les faire asseoir avec les, avec les. Moun ki pa t panse l t ap moun. E Jezi fè sa nan Bib la deja, e sa fè m kwè ladan l. M t ap travay nan lakou wa. Jezi mete Madoche premye minis. Estè san manman, san papa, san ras, san fanmi. Jezi mete l rèn. Jezi kome. Èske nou dakò ak sa? Amèn ankò. Amèn toujou. Mwen poko tande. Fè m tande. Craignez. Craignez. Donnez-lui. Donnez-lui. Le peuple de Dieu est un peuple de. C'est un peuple de. Que personne ne se. Que personne ne se. Ou ka santi aswè a ou imilye. Moun ki pa ta dwe imilye ap imilye w. Pèmèt ke m di w pa dekouraje, Bondye ap leve w, l ap mete w pami les grands de ce monde. Ou ka santi yo imilye w paske w pa ka. Ou ka santi yo imilye w paske w pa gen kay. Yo imilye w paske w pa gen konesans. Imilye w paske w pa posede. Pèmèt ke m di w aswè a, au nom de la parole de Dieu, Jésus ap leve w, l ap mete w avec les grands de ce monde. Que personne ne se, que personne ne se. Ou imilye paske fanmi w kraze. Mari yon bò, timoun yon bò, timoun pa ka tande w, tout moun konn koze w. Jezi ka rasanble fanmi an, li leve tèt ou pou le tan e pou letènite. Que personne ne se, que personne ne se. Oh, la parole de Dieu dit, avan nou rive nan la, kòmanse pa louer le nom de, louer le nom de. Lè w ap bay Bondye glwa, w ap leve Bondye, ou mete nan fimye, Jezi ap pran w, l ap mete w avèk les grands de ce monde, les grands de ce peuple, béni soit l'Éternel. Le peuple de Dieu est un peuple de... Que personne ne se... Que personne ne se... Oh, aswè a, m pa konn ki konba ki twòp pou ou. M pa konn ki lit w ap mennen ki twòp pou ou. Mwen pa konnen ki chay w ap pote, w ap kofre anba l. Men pèmèt ke m di w Jezi ka retire chaj la. Li leve tèt ou. Moun ki t ap imilye w yo, se pou yo di non, nèg sa, Letènèl dèzame ap sèvi avèk li menm. Oh, se bèl bagay, pitit. Mwen wè nan Bib la, Jezi leve. Li abitye leve moun e Jezi pran plezi pou leve moun. Oh, aswè a, pèmèt ke m di w, gen plizyè kategori moun Jezi toujou leve. Pòv, moun ki pa gen anyen. Pòv, li ka fè jounen san manje. Li ka fè 2 jou san manje. Jezi pral mete l avèk les grands de ce monde, kote pou l manje, pou l manje, pou l bay fanmi, bay timoun, e li pou bay moun ankò, men sou li. Que personne ne se, que personne ne se. Jezi, se pa sèlman Jezi pòv, se Jezi endijan tou. Endijan, se moun ki pa gen fanmi, ki pa gen anyen. Moun lemonn pa pran pou moun. Moun yo pa bay enpòtans pou moun. Moun lasosyete rejte. Moun lasosyete meprize. Lesenyè al pran nan labou, nan fimye anba tè yo te antere l. Li mete l chita sou moun, se sèvitè Letènèl chita la, pitit mwen te la. Jezi mete w yon kote, van ka vante, tanpèt ka move, Satan ka move, lemonn ka move, men pèsonn pa ka manyen w, Jezi ap ba w laviktwa. Que personne ne, que personne ne se. Le peuple de Dieu est un peuple de, c'est un peuple de. Kòmanse pa louwe. Ou pa bezwen Jezi pòv. Bon, Jezi se moun sa yo menm l ap leve atè a. Pa fatige w sou pòv. Pa fatige w sou malere. Solisyon pou ou. Men kisa pou fè dabò? Du soleil levant au soleil couchant, bay glwa. Se lè w ap monte le Seigneur. Kounye a ou te, il relève l'indigent. Se sa ou menm. Jezi p ap monte san pitit li. Aswè a la li nan asanble a la. Jezi p ap leve san l pa leve tèt anpil moun ki la, byenneme. Se trè serye sa n ap di w la. Nou wè sa Jezi fè deja. Nou konnen de ki Dye n ap pale. Sa, nou te nan tò. Yon samdi swa, m ta pral preche Betèl. M te gen kwazad, m t ap preche Betèl avèk Arnold Beauvais. Misye ki te sou direktè jenès Betèl la, li envite m nan Voix des Jeunes, mwen pou te preche Voix des Jeunes nan. Epi nan samdi, Betèl gen de kilt. Fò preche tou lè de kilt yo. Tankou jan Tanp 2. Epi nan samdi swa, gon sè ki vin chèche m. Li di, gon konba. Gon jèn fi ki imilye. Nou ta renmen pou n pase yon moman de priyè. Men kisa l genyen? M di, kòm m ap preche kwazad, m santi vwa m un peu épuisé. Èske l nesesè? Li di, non, fò w ta la. Ann ale ansanm. Ok, n ale. Leve m wè se yon demwazèl. Yon demwazèl, li di m li nan twazyèm segondè. Men sa k rive, yon kont mal taye dèyè l. Depi l fin fè twazyèm segondè, depi lè, lòske l rive nan mas, avril, li avèg. Li pa ka wè pou l kontinye lekòl. Li bèbè, li pa ka pale, bouch li kloure, li pa ka wè. Kounye a lè l bezwen al nan twalèt, se moun k ap mennen l, moun k ap pote l. Men moun nan p ap pote w chak jou, ki pa fè moun nan bouk avè w, wi byenneme. Sèl Jezi ki p ap janm bouk a pitit li. Pa bay tèt ou manti non, sa m di w la, m konn sa m di w la wi. Li mèt te mari w yon jou la di mezanmi madanm sa nwi m twòp papa m pa kapab ankò. Se lòm ki konsa pitit. Se kè lòm menm ki konsa. E sa fè m di w si w apiye sou lòm w ap desi. Si w apiye sou lòm w ap konfi. Men apiye sou Jezi w p ap janm desi w ap ranpòte laviktwa. Amèn ankò. Amèn toujou. Jèn fi a santi li imilye. Li di m pafwa, pastè. Etanke fi, pèmèt ke m di w li, lè m gen règ mwen, m gen pwoblèm. M pa wè. M pa wè, m pa ka pale. Donk, se yon veritab pwoblèm y ap mete pou mwen. Bouch bagay la santi jennen, m santi m anvi mouri kote m kouche a. Santi pito m te mouri se bagay sa k rive m. Mwen di, kòman sa fè rive w? Li di, se yon liv m prete yon zanmi, epi depi lè sa a bagay la konsa. Maudit soit l'homme qui se confie en l'homme. Maudit soit l'homme qui se confie en l'homme. Maudit soit l'homme qui se confie en l'homme. David di, moun l ap manje pen avèk li a, li menm ki soulve kont li. Men lè w apiye sou Jezi, lanj Letènèl kanpe pou l delivre w de tout danje, byenneme. Epi nou priye. Se te yon samdi swa. Mwen, m panse bagay la osi senp. Epi nou reyini vè 9 è di swa, m reyini yon gwoup de priyè, n a pral priye lakay sè a. Epi lòske n al priye, nou kontinye, nou kòmanse ap priye, nou pase pa de moman de konfesyon, de santifikasyon. Epi tankou jan metòd mwen, m kòmanse pa de louwanj. Nimewo 46, ou konnen fò l chante. Wi, je veux te bénir. Mwen, si m kòmanse pa beni non Bondye dabò. Paske nou kwè Labib di nou se konsa pou n fè l. Si n pa t konnen, n pa t konnen, men Bondye ouvè zye nou, nou konnen. Se pou n aplike l, byeneme, se pa vre? O, sa fè aswè a, ou konn kòman pou priye. Bay Bondye glwa, du soleil levant jusqu'à son couchant, epi du fumier l ap leve w, de la poussière l ap leve w. E lè Jezi ba w viktwa sa, ou gen pou letan e pou letènite. Nou kòmanse ap bay glwa, 9 è di swa, 10 è, 11 è di swa. O! Men se nan chanm kay yo mete nou e nou plizyè. Chalè kòmanse ap monte. M di, mesye, fè yon ti ouvè pòt la pou ti van ka antre. Epi, pandan nou ouvè pòt la pou ti van pase, yon ti moman, nou pral rive nan minui, mwen m tande bidip bidip chanpwèl, yo vin chèche pitit la. Kounye a, gen yon sè ki ta di, sè m di, fèmen pòt la. M di, atansyon, o, chalè sa a rèd pou n fèmen pòt. Kòmsi m ap toufe pou chanpwèl. M pa konprann. Le peuple de Dieu est un peuple de. C'est un peuple de. Que personne ne se. Que personne ne se. Craignez. Craignez. Donnez-lui. Donnez-lui. Èske nou dakò ak sa, byeneme? Amèn ankò. Amèn toujou. Ou p ap fèmen pòt la, cheri. M pa pral toufe la pou chanpwèl. Depi pòt la louvri, sa pou fè m pè a, se pou m wè l. Byeneme, nou pa pè nenpòt moun. Nan Lik 16, Jezi di, Je vous ai donné le pouvoir sur toute la puissance de l'ennemi. Ranmase karaktè w. Ranmase dignite w. Moun ki konsakre, ki sanktifye, ki konn sa l ye, Satan pa gen pouvwa sou ou. Epi nou ouvè pòt la. Kounye a sè a di bagay sa pa ka reziste l, li kouri antre nan chanm nan, nou di mezanmi n ap chita la nou menm pou nou priye. Epi nou kontinye ap chante, gen lòt sè ki pè, yo chante pi ba. M di louwanj pa janm fèt ba. Louwanj pa janm fèt ba. Bay Bondye glwa, byeneme. Ah, gen de bagay se lè w ladann pou w wè wi kòman la ye. Le peuple de Dieu est un peuple de. Yo pa kwè nan louwanj la. Byeneme, lè w ap bay Bondye glwa, se non Bondye ou site anvan. Se anpil bagay ou fè la wi. Ou remèt Bondye yon katye, ou remèt Bondye yon sal, ou remèt Bondye yon mezon. Bondye nan men mezon epi se m ap kouri kite l. Kote m prale? Epi, m di mezanmi, ann chante. Moun yo reziye yo, yo chante pi fò kounye a. Nou kòmanse chante fò, bay lwanj, chante fò. Epi kounye a la, lè pou bann nan travèse kay la, l pa ka travèse. Ay! M di Jezi, ou nan batay, mwen papa, m pa konn batay. M pa anyen. M pa anyen. Sèlman tankou David, m gen senk wòch nan men m, m voye wòch la. E wòch sa pa ka fè flay. Fò Goliath tonbe pou viktwa ranpòte. Craignez! Craignez! Donnez-lui! Donnez-lui! Adorez celui qui a fait. M pa ka adore moun ki kreye pou m ap pè moun ki pa kreye. Kite mele m avè w. Yo pa ka pase. Kounye a, byeneme, se bèl pou wè Jezi, se yon bagay ekstraòdinè. Yo retounen. Lè yo retounen, nou kontinye. M pa t fin konprann. Y al mete sou yo pou yo fin pase. E pandan y ap met sou yo a, Jezi Kris ap mete sou nou, nou menm. Byeneme, craignez! Craignez! Donnez-lui! Donnez-lui! Adorez celui qui a fait! Èske n dakò ak sa, byeneme? Amèn lan twò fèb. M poko tande. M poko prèt pou m tande. Fè m tande! Craignez! Craignez! Pitit, ou mèt gen la crainte de Dieu. Ou mèt gen la crainte de Dieu, paske si w gen la crainte de Dieu, ou p ap janm wont nan lavi w. Kounye a la, y al double fòs yo pou yo tounen. E antretan, Sentespri ap double nou kote nou ye a. Yo tounen, yo pa ka pase pi rèd. Yo chante, yo chante, epi pòt la louvri, yo pa ka pase. Pòt la louvri, yo pa ka pase. Epi nou menm n ap chante, n ap bay Bondye glwa. Pa gen okenn anyen pou n fè. Bay Bondye glwa, priye. Louwanj, priyè, louwanj, priyè, louwanj, priyè. Minwi ap pase, 1 è di maten ap pase, 2 è di maten ap pase nan louwanj. Se du soleil levant jusqu'à son soleil. Ou pa bezwen pè louwe. Ou pa janm louwe twòp, ou p ap janm bouke louwe. Paske viktwa pase pa la louwanj. Epi byenneme, n ap bay Bondye glwa. Pase chan de louwanj yo, sòm de louwanj. Vè 3 zè di maten, nou pa tande bri ankò, y al fè wout yo. Epi sa ki retni atansyon m. Nou mete ajenou, nou priye pou nou remèsye Bondye pou viktwa sa l ba nou an. Epi lè nou fin mete ajenou, nou priye, leve n leve. Zye jèn fi a louvri. Li mande liv chan pou l kapab chante o non de Jezi. Amèn ankò! Amèn toujou! Drese l! Kore l toujou! Mete l kanpe! Craignez! Craignez! Donnez-lui! Donnez-lui! Le peuple de Dieu, le peuple de, c'est le peuple de, que personne ne sait, que personne ne sait. Nou pa bezwen dekouraje, paske nou gen Jezi pou delivre nou, byenneme. Oh, à ce moment-là, m gade tout moun ki la sezi. M di, pa sezi pou n sezi. Mwen p ap sèvi lòt dye, ni lòt bagay. M pa ka sèvi lòt dye lè m fin wè bagay sa, mezanmi. M pa gen lechwa. M pa gen dwa sèvi lòt dye, mwen p ap sèvi. Non, non, non. Non, non. Mesdames et messieurs, sœurs et frères, e pèmèt ke m di w, jèn fi a pale, jèn fi a wè l ap mache, e o non de Jezi, li advantis du septième jour. Que personne ne se. Aswè a. M deja wè l gentan 8 è mwen 20, alò ke m te vle fini a 7 è 25 pou m te louwe non Bondye. Men m wè l gentan 8 è mwen 20, tandike gen de priyè dentèsesyon pou fèt. Men kanmenm, ann pase kèk ti tan dans la louange et la méditation. Èske n ta renmen louwe le nom de Dieu? Èske n dispoze louwe le nom de Dieu? Louwanj sa pa ka fèt chita. Fò w tande n ap louwe. Pi n pè ouvè bouch nou pou n louwe. Paske pa gen chepwèl k ap pase la, nou pa bezwen pè louwe. Pa gen anyen k ap pase. E yo mèt ap pase, n ap sote pi fò, byenneme. Craignez! Craignez! Donnez-lui! Donnez-lui! Oh, oh, piske m wè lè a rive. E m te gen yon lis chan pou m chante. Men, m ap kite lis chan an. M ap chante chan n abitye chante yo. Ses célestes clartés. Son esprit nous conduit. Sa grâce nous instruit. Terre sainte, vérité. Bientôt, vêtu de gloire, du ciel il reviendra, consommant sa victoire. Il nous affranchira. Et son heureux enfant, avec lui triomphant, tel qu'il est. San rete, san rete. Ozana, Ozana. Ozana. Hosanna. Béni soit. Béni soit ce Sauveur débonnaire qui vers nous plein d'amour descend du sein du Père. Descend du sein du Père. Béni soit le Seigneur. Béni soit le Seigneur. Qui vient des plus hauts cieux. Qui vient des plus hauts cieux. Apporter aux humains. Apporter aux humains. Un salut glorieux. Un salut glorieux. Un salut glorieux. Hosanna. Béni soit. Béni soit ce prince de la vie. Prince de la vie. Que de joie en son nom. De joie en son nom. Notre âme soit ravie. Notre âme soit ravie. Quand des chants tout nouveaux. Quand des chants tout nouveaux. Elle éclate aujourd'hui. Elle éclate aujourd'hui. Que tout enfant de Dieu. Que tout enfant de Dieu. Tressaille devant lui. Tressaille devant lui. Tressaille devant lui. Tressaille devant. Hosanna. Béni soit. Béni soit. Cet ami charitable. Cet ami charitable. Que le plus grand pécheur. Que le plus grand pécheur. Va trouver favorable. Va trouver favorable. Humble sans apparat. Humble sans apparat. Sous notre humanité. Sous notre humanité. Il a voilé l'éclat. Il a voilé l'éclat. De sa divinité. De sa divinité. Sa divinité. Jésus, notre justice. Jésus, notre justice. Pour nous, pour nos péchés. Il s'offre en sacrifice. Ce Seigneur tout-puissant. Ce Seigneur tout-puissant. Ce roi de tous les rois. Ce roi de tous les rois. Pour nous pauvres pécheurs. Pour nous pauvres pécheurs. Viens mourir sur la croix. Viens mourir sur la croix. Hosanna. Dans son heureuse église. Elle est en liberté. Jésus se l'est acquise. Certains sports sont permis. C'est le chant de la foi. de tes enfants, Seigneur. L'entonner devant toi.